Chak moun chwazi fizi yo, mouri an pè. RIP bon flow easy, Jimmy O. Piti m te vle kou pi gran yo, move lide. Men m grandi la kounya tou pa m pou m on modèl pou piti yo. Sa m dwe kite kòm eritaj, kou Ken di m s on reskape. Kidonk m ap rakonte n listwa m pou n ekri pa n. Se toujou youn pou gide ti frè yo. Sa k pèdi ray la, se toujou pou defann sa ki fèb yo. De pou ti sè yo, kouraj yo egal ak bote yo. On rekonfò pou depresif yo, on refij pou sa k dwoge yo. Toujou pou reprezante geto a. Fason bann politisyen konn egzistans nou sèl nan peryòd elektoral. M pa vin bay leson ni fè tèt mwen pase pou pwòf. Toujou nan diyite, si sa mache men k money kou pòf. M p ap ekri pou detwi w, paske m konnen byen, menm jan ak mwen menm mizik sa ka sove vi w. Defi. M grandi an plen street, an plen vis. Mwen se pa kòd penal la, men Castro k ban m prensip. M t on senp sib pou konn desten on jèn. Li fasil, jis gad sa k sou wout li k pi aksesib. Glock, dwòg, vòl, geto a konn tout. Brèf, ou a konn plis nan kwonik on ghetto youth. Mwen m grandi san modèl. Lè m resi konn pi gran frè m nan l nan prizon. Lòt la menm fè vi l tounen on bòdèl. Enpresyon desten m tou trase. M pèdi inosans mwen la m vin konprann pou yo pa chase w dwe chase. Manman m ban m on plim, di m ekri avan m derape. An reyalite, se pou m te ka siviv ke m rape. Kouman pou m di w lè chat dòmi nan recho m se ak li m nouri m. Ou konn konbyen swa m fè lide pou m mouri men mande Philippe kijan otopsi geri m. Respekte sa man, mizik sa sove vi m. M p ap koube, m p ap pliye. E si lavi a vay ke l vay, m ka chante nan chak osyo m twouve chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gen rezon pou kenbe mizik sove. Viv an gè, chak moun chwazi fizi yo, mouri an pè. RIP bon flow easy, Jimmy O. Piti m te vle kou pi gran yo, move lide. Men m grandi la kounya tou pa m pou m on modèl pou piti yo. Sa m dwe kite kòm eritaj, kou Ken di m s on reskape. Kidonk m ap rakonte n listwa m pou n ekri pa n. Se toujou youn pou gide ti frè yo. Sa k pèdi ray la, se toujou pou defann sa ki fèb yo. De pou ti sè yo, kouraj yo egal ak bote yo. On rekonfò pou depresif yo, on refij pou sa k dwoge yo. Toujou pou reprezante geto a. Fason bann politisyen konn egzistans nou sèl nan peryòd elektoral. M pa vin bay leson ni fè tèt mwen pase pou pwòf. Toujou nan diyite, si sa mache men k money kou pòf. M p ap ekri pou detwi w, paske m konnen byen, menm jan ak mwen menm mizik sa ka sove vi w. M p ap koube, m p ap pliye. E si lavi a vay ke l vay, m ka chante nan chak osyo m twouve chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gen rezon pou kenbe mizik sove. M rap pou enspire ti frè yo, pa pou glwa. E lè m pran plim avan m krache, m panse ak bouda. M dwe trase on chimen, mikwo m nan se on zam. Swa m defann frè m ak li, swa m asasinen l. M fè chwa m, defann Castro jiskobou. E pe enpòt si sa koute m vi m, se kwonik on ghetto youth. Pou evade m, m pa t bezwen ni dwòg ni tafya. Sèlman kèk nòt Philippe Palapro depi Bwa M p ap koube, m p ap pliye. E si lavi a vay ke l vay, m ka chante nan chak osyo m twouve. M twouve chimen, chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gon rezon pou m kenbe mizik sove vi m. Mizik sove vi m. Mizik sove vi m. Defi, fa, fa, mizik sove. Linsky Production. Yeah, Action Force inna the air. Gangsta inna the place. Yeah. Jwèt la chanje fòk frè ou konprann sa. Si nou kenbe di nou konnen an tou fon pann sa. Chase demon nan tèt ou ak kont ou peyi la. Kanpe dan bang nan game nan pi rèd ki keri. Hey, hey, yeah, yeah, hey, ouais. Mesye nèg yo se koule, koule, koule. J'en ai rien à foutre si yo pa koule, koule, koule. Anmwey, mesye nèg yo se koule, koule, koule. Pa gen. Konnen pa pèse, tonnè boule, tonnè boule. Batman Moïse. Bonjou, bonjou, bonswa tout moun. Sa k ap fèt? Ti Zo Rap Kreyòl nan kay la. So, nou konn randevou a chak samdi, 3 zè, 5 è, dimanch, 5 è, 7 è. Nou fenk parèt nan kay la la pou nou met vibe, pou nou met dife. Moun Repiblik Dominikèn yo, sa k ap fèt? Ayiti, Okap lakay m, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Fenk parèt la, wi. Pase nou boule, aman pa gen fake la menm menm. Debouche l pou n koule, kolonèl prete mon beng men. Tout moun nou dope si fanm nan vle m ap ret nan ren men. Pa vin rete nou lè m fin pase mwen pa la. Bagay la chanje faz, pa gen goumen kounya se touye. M te ba nou tan pou n fè teyat men kounya se nou l ye. Nou konnen kolonèl t ap jwe yèswa, bon, nou poko gen twòp enfòmasyon de sa k pase, de kòman l te jwe. E nou tout konnen ke l t ap jwe Santiago yèswa. Men ta sanble, daprè kèk feedback nou gen, misye fè dega. An ka mache pran w, an ka rache dan w, fè kaka, an ka kraze klan w, an ka kraze klan w. Mesye pinèk yo se koule, koule, koule. J'en ai rien à foutre si yo pa koule, koule. Anmwey, mesye pinèk yo se koule, koule, koule. Pa gen pa pèse, tonnè boule, tonnè boule. Batman Moïse a malam san koupe. Woy, mesye pinèk yo se koule, koule, koule. J'en ai rien à foutre si yo pa koule, koule, koule. An met bal nan mouda kou nou fè boule. Pa gen pa pèse, tonnè boule, tonnè boule. Batman Moïse a malam san koupe. Menm lè w gangster, lè w tande pow, chache pou chache kot bal ap tire pou koule. Bese, bese ba, tout moun atè, chache yon kwen pou woule. E pow, lè w jwenn pou sove, pa pran gran ri, fè wout koupe. Pa pè lage nan raje, twòp nèg ap chache w pou touye w. Malgre w ta blese, lè w gang ou pa gen dwa lese. Lè n fache san pa pa vèse, lè n tire w pa ka pa bese. 300 zam pou n ta grese, bal monte pa gen pa pèse. Avan w jwenn nou pou w agrese, n gen twa rivyè pou travèse. Batman yo kanpe alaliy ak Uzi ak Galil. N ap big up André YMP ki nan kay la ansanm avèk nou la. San n pa bliye Ti Feki Kap Ayisyen ki nan live la ansanm avèk nou la. Nou konnen deja pi gwo emisyon ki gen nan vil la, nan Santiago, espesyalman nan Repiblik Dominikèn. Se Enèji Rap li ye sou Enèji Plis, ansanm avèk Ti Zè Rap Kreyòl. Nou la chak samdi, 3 zè, 5 è. Dimanch, 5, 7. Sa k ap fèt, tout moun? Kòman nou ye? Kòman semèn nan te ye pou nou? Pou mwen menm, sa te trè anfòm. Nou fè pil pratik, pa gen fo taktik pou n pa boule, men se koule lè n anvayi, lè l ti feli kè Dexter po plastik pou fanatik, s on lòt taktik pou jèn aktif, tout jèn aktris, tout jèn ap swiv, Mika s on lòt atis ki fo laspik. M pa zanmi w, tanpri pa ekri m, talè w pral ekri m, mwen s on gang ki pa dann a nèg ki nan klan ènmi m, pa nan klandestin, nou fè street la tounen Palestin, si w fake, pral gen krim pou snitch pa destin. Mesye men chèf kriswa m si nou koule. Nou panse m ta pral anba e nou fè koule. Depi se pou pran nou mèt fè koule. Chèf kriswa pa nan pale zam mwen n ap souse. Avan w leve mon de twa bal m ap pouse. Tout tan m pran mize lan wout karyè m pa ka bout. Bay fè blakawout, pa lanmou dò like kakout. Chèf kriswa. Woy, mesye pinèk yo se koule, koule. J'en ai rien à foutre si yo pa koule, koule. An met bal nan mouda kou nou fè boule. Pa gen pa pèse, tonnè boule, tonnè boule. Batman Moïse a malam se koupe, se koupe. Air Sound Studio. Well, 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 well. Nou sot fè l ansanm avèk Aksan Fòs featuring Kolonèl, Steve J, Baky Koule. Nou konn mizik sa ki soti on bon ti tan, men ki manke rive akoz de konjonkti peyi a. Men kanmenm n ap swiv pou n wè ki lòt bagay atis yo ap pote, Steve, Baky, epi Kolonèl. N ap tann pou n wè kisa y ap pote. San pran tan, san pran tan, n ap vire ansanm avèk PJ, nou konnen ki te lage yon albòm ki te rele Renesans. Ke albòm sa te fè on mwa ap byen pase, apre sa nou pa tande. Bon, nou pa konnen si se pwoblèm peyi a toujou ki koz sa, paske anpil mizik ap mouri. Mizik yo gen nanm, yo bon, men ap mouri. So, n ap swiv toujou. Ann atandan, n tande ansanm avèk PJ feat Ray Raymond, Dil. Yonn nan bèl mizik ki sou albòm Renesans lan. Baby girl la padonèw Si lanmou fò egzijans. M dedye mizik sa a tout ti medam k ap tande m la. Si m se sèl rezon egzistans. Si w gon moun ou anvi di l ou ka voye mizik sa pou li. Ou pa gen anpil bagay w ap di non, ba l tande mizik la sèlman. Ki fè w pap janm bay lanmou vag. Yeah Lè w nan bra m wi baby ka menm fè w bay nonm ou vag e menm nèg ou pa gen toute fè sa sou w on ti make po la pa mande w sa k te fè sa sou w wa chèche on manti pou ba l koz chak fwa ke m sonje m ap separe w avè l baby wi m santi li kou bal so di l li pa satisfè w menm jan avè m li pa karese w li pa kenbe w pou l bo menm jan avè m di l kijan ke m fè w santi w. Lè w chita sou mwen avèk men mwen nan senti w baby di l. Kè w pa pou li ankò, oh non. Kò w reklame yon lòt kò. Baby di l, malgre lanmou l gen pou ou, santiman w pou lòt chimen. Mwen swete li konprann. Baby di l, kijan w konn fè m kado kò w an retou setyèm syèl se toujou sa kado pa w pafwa lè sa twò bon wi m ka fon ti mòde bouch ou di l jan w santi w lè nou toulè de nan douch ou di l pa bloke sekrè pou li baby di l ou konnen trè byen m pa menm kè pou li e si li s on vrè gason la va voye w tounen ban mwen di l ou k renmen lè m tape w fò w rele cheri ban mwen l baby di l kijan w inyore apèl yo di l se avè m ou fè tout sa w pa fè avè l yo ha. Si l pa t ka adore w kounya kite mele w baby si l pa ta padone w baby di l. Kè w pa pou li ankò, oh non. Kò w reklame yon lòt kò. Baby di l, malgre lanmou l gen pou ou, santiman w pou lòt chimen. Mwen swete li konprann pou jan n kole. Pa kwè n ap janm ka separe. Pou sa n te fè, pa kwè n ap janm ka separe. Gade l nan je, di l tout verite. Lè bra m ouvè, m ap tann ou si l pa ta deside padone. Yeah baby. Pa fè l retrè cheri. Ba li l jan l ye a. Baby di l, kè w pa pou li ankò, oh non. Kò w reklame yon lòt kò. Baby di l, malgre lanmou l gen pou ou, santiman w pou lòt chimen. Mwen swete li konprann. Kè w pa pou li ankò, oh non. Kò w reklame yon lòt kò. Baby di l, malgre lanmou l gen pou ou, santiman w pou lòt chimen. Mwen swete li konprann. Well, nou sot tande Dil ansanm avèk PJ feat Ray Raymond, yon trè bèl mizik e videyo tou. E jan m te di l la ki te fè yon mwa, albòm nan te fè yon mwa ap byen pase, apre sa nou pa tande anyen ankò. So n ap tann, n ap tann pou n wè ki lòt bagay atis ap soti paske atis yo pa sipoze ap dòmi, yo sipoze la pou ap ba l bon travay, bon sèvis pou satisfè tout fanatik yo. E nou sonje semèn pase m te pale de yon mizik ki te gen pou soti ki rele Egzekisyon ansanm avèk Telly Jay, yon jèn atis k ap pèfòme Okap. So, jodi a m ap fè nou tande mizik la, n ap tande n an eksklizivite. Paske se la n ap premye tande mizik la. Egzekisyon. kontinye ap goumen ak lavi koz m pa t gen le chwa. M te chwazi pa marye avèk pèsonn koz m pa t gen de chwa. Te panse jere de fwaye te ka bay pitit, tout lanmou efase, sa m ap jere se ka bay pitit. Nadège pi Magdaline, Bondye ban m de bèl timoun nan redi, m ap okipe yo, men m t ap regrèt vre pèdi youn. Jènjan fini pou mwen, nan mizè m pa ka soufi, m redi di pou m okipe yo, men lwen kou prè sa pa sifi. N ap big up Dasas Shelton ki fenk monte anba live la la ansanm avèk nou. Sa k ap fèt fanmi? Magda pa fè mal men l pa ka ri e li k ap plenn, men l toujou di si pou gen bak kwè l lakay li e li k ap jwenn. Paran m menm fè silans, se kòmsi m te 100 granmoun. M konn imilyasyon yo joure m lè m fo ti dwe 100 gon moun. Bondye fè m gras grandi m ye kounya menm moun lan m pa ye. Depo chabon m vin ap fleri men kounya menm moun m anplwaye. M vin fini lekòl, m ap panse a fakilte, m aprann lavi m s on gwo konba men m ap panse a sa k lite. Toujou jwenn mesaj fanatik k ap di Jay rap manko, si m pa t pran poz pou m pran swen bebe yo kòm jodi a m t ap nan cho. Wi m s on selèb men lamizè t ap pyetine. M s on angrè malgre pwoblèm. N ap big up Fredo Del Mundo Phonix. Nou konnen mesye sa k ap fè yon emisyon k rele Sommet des Jeunes. Touswit apre emisyon sa n ap gen moun sa yo la pou fè yon lòt emisyon ki pi hot, pi cho. Ay Charly kòman ye? Sa e dè tan m anvi fè w apwòch, men m potko gen ase kouraj. M ap swiv ou dè tan, m ap kòmanse a felisite w pou albòm ou an. E anplis mwen gon trik m anvi pale avè w. M espere n ret an kontak. Depi lè sa nan telefòn li pa kite mo pa w, l pa janm pèdi sa l vle nan lavi, li pa kite konba. Konesans fèt li pa kache m, li livre m tout li menm pou jan l pale avè m, li san rezèv, li mize tout li menm. O God pa chwazi l tankou fanm sèlman ki pou renmen m, men tankou yon manman, yon gran sè k ap fè wout ki pou mennen m. M etone, m ta vle kwè, men e si l ap chawe m, pa vle l pran m nan menm ti kou Nadin lan, men e si l ap chame m. Pou l pwouve m li seryez, rapid li pase a laksyon, m panse manzè t ap pran kè m an silans, li pase l a lakson. Demach ap fèt nan 5, 6 mwa, l mete m Etazini, nou marye san pran tan, n ap viv nan kay mete eta mizi. Ou mèt alèz pa stil de fanm ki pral mare w. Gen de timoun fil pou yo, m pa stil de fanm ki pral bare w. La m wè l s on bon moun vre, m angaje, m dwe l nan lavi. E Bondye k te mete m sou kè l, m anraje, m louwe non lavi. M ap travay di m pa pè solèy, m ka blag san mekòp, gen objektif antre depi tan m yo, m la m ap sanble kòb. Apre 2 zan m vin Ayiti pou pwosesis yo, m jwenn moun k ap pote tripotay k pa ka pou pote sous yo. Pa met manman timoun yo kou andan e m vin regle kwè m ajenou rale m tounen file dan nen e m vin rete. Yon jou m leve m pran timoun yo m al fè tès ADN, wi m konnen pap pa gen jalou men sa k dwe nan kè w pa dwe hèn. Pitit Magda a bon pitan m pa Nadin diferan de san m jan m renmen l lan l pa bon ki nan m pap ka wè m diferan de san l. M anwe tèlman m rele m pa menm sonje m gon rezèvwa m chaje yon bann dlo nan zye m lanfle m pa menm sonje l t on rezèvwa. Plis m ap chache metriz, se plis l ap kouri kite m. Plis m ap chache viv alèz, plis soufrans ap kouri pi pre m. Tounen lakay la m bèy piten m se papye a sou li. I fo kout dèy ladan, i tonb atè nan chache al kouri. M vide dlo sou li, l tankou on moun ki gon fyèv frison. M chita atè a, m ap gade l nan lespri m tande on sèl ti son. Egzekite l! Egzekite l! Pou li tout tolerans m te genyen nan mwen pouri. M leve m vire do m ale m p ap kondane nanm mwen pou li. Fè prè de 2 zè nan machin mwen m ap bwè m ap fimen. Alkòl pa fè efè sou mwen tèt pati m pa kwè m ap fou mwen. Kounya m sonje m bliye kite kòb pou pitit li an. Pandan m ap retounen m tande on wounou wounou sou tout ri an. M rive devan pòt la m jwenn 2 polis ki di m kouche. O se ou k mari Nadin lon w kòche l konsa kou ti bouche. M sezi m ap tranble inosans mwen la envizib. Sèl mwen k te nan kay la avè l yo jwenn li tchake m gen plis sib. Yo tèlman maltrete m menm tout pòt yo kraze sou mwen. Vwazinaj yo di m kriminèl menm kout bòt yo pase pou mwen. Yo pa pran tan yo mennen m penitansye dwat. Sa madanm mwen pral mete nan tèt li e li k panse m dwat. Nèg yo tèlman maltrete m anndan m pa menm gen fizik. Lè m ap kouri sou 5 mwa anndan la menm jwenn vizit. Ou franchman Terly ou fè m desu. M refize kwè se ou k komèt gwosè krim sa vre. Yon pitit pa pou ou, sa fini pouki te bezwen rive jiske la. Mesye Terly mwen se mèt Marco. Se mwen menm ki responsab dosye w la. Ou konn ke leta gen kont prèv pou fè santi ke ou koupab. Demen si Dye ve, w ap gen jijman a 10 è. Vin devann jodi a, m pa vle n panse m vin fè defans. M son nèg k ap sibi lontan, wi m gen kouraj vin fyèt nesans. Koz pit la pa pou mwen, m gen enterè pou m ta fè l. Men m te chwazi vire do m si m gen enterè pou m ta frè l. Pou li m pase mizè, m pa t kè yo rele m bouretje. M kite lekòl, m al vann chabon, m dòmi nan garaj pou metye. M ap di Bondye mèsi pou tout sa m viv sou sik beni m. Paran l ban m maladi, fè m fou, fè m frape wòch sou ti peni m. Kont tout mizè sa yo, pitit pa on ti kras pou mwen. M te gentan santi sa chak djòl, pitit pa gon ti tras pou mwen. L ofri m touye l, m refize l, m sibi ak tout pa pran l, mwen si m te sou vanje e vann, m t ap vann li ak tout paran l. Bon jij mwen vle ou fon ti mete w nan plas an m. Bliye prezan w jodi a men fon ti mete w nan pase m. Si tout bon nou gen pouvwa nou ta dwe leve l pou n jije l. Si l gentan fann kon zoranj ta dwe replante l pou n pije l. I wè l fè m twòp abi, i wè byen sousi k te trèt li, men li k panse m ta pral tiye, li fè byen l swiside tèt li. Fè m peye zak deja, m ap kontinye kriye pou li. Kòm li devan m pral dèyè l, m ap kontinye priye pou li. N ap kanpe la pou jodi a. Ou genyen 20 an prizon. Non, li pa dwe kondane, li dwe kondane. Non, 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 li dwe kondane, non, fò l kondane, fò l kondane, li dwe kondane. Non, non, fò l kondane, non. Well, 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 nou sot tande Egzekisyon ansanm avèk Telly J, yon mizik ki soti yè. So, nou te pale de sa nan emisyon semèn pase. E nou ta byen renmen gen atis la nan emisyon tou. E se byen malere. Men kanmenm, n ap gen lè nou ouvè, nou gen pou nou, nou gon estrikti n ap mete nan emisyon. E sa k fè nou poko ka resevwa moun, ke se swa pa telefòn oubyen pou vini ansanm avèk nou. E sa k fè nou poko fè sa. Men n ap gen mesye a kanmenm nan emisyon pou pale de mizik la, èske se yon bagay ki rive vrèman, paske anpil fwa atis yo ap chante yon bagay, se bagay ki rive atis yo oubyen yon zanmi yo. E bon, n ap gen pou n pale ansanm avèk mesye a de sa nan emisyon. E enfòmasyon nou gen nan men nou la, k ap sikile depi maten, se ke nou wè ke nou tout konnen Haitian Fresh. E yon atis ayisyen ameriken k ap fè anpil bagay nan kominote amerikèn nan, ki gen yon bon ti vizibilite, li te nan bif ansanm avèk Rick Ross. E m pa sonje ki lebèl ameriken ki te siyen l tou, ki te fè li pa t ka lage mizik. Men e daprè enfòmasyon nou wè k ap sikile sou entènèt la, se ke nou wè mesye a siyen Blaze One. Nou wè l siyen Blaze One e li fè yon pòs kote l di gen 10 mizik ki gentan fin fèt ansanm avèk Blaze One. M pa konnen si se mizik li menm ansanm avèk Blaze One oubyen Blaze One li sèl li. Men mwen menm konesan Blaze One, Haitian Fresh Blaze One, yo pa nan menm direksyon. Yo pa fè menm stil de mizik. E mizik Haitian Fresh ap fè, m pa kwè Blaze One ap antre nan lojik sa, paske menm li menm li toujou di, li pa li menm k ap fè mizik pou pale de machin, de swag, de bitches, bagay sa yo. E Haitian Fresh, se mizik sa yo ke l fè. Èske Blaze One ap toujou kenbe wout konsyans lan, wout geto, pou l pale pou pèp la, oubyen èske l ap chanje? Bagay yo se biznis yo ye tou, pa m konnen. Men nou konnen, sèl sa nou konnen, Blaze One se yon moun ki trè entelijan, si l chwazi siyen ansanm avèk Haitian Fresh, se ke bagay la se nan avantaj li ye. So, n ap swiv, n ap tann pou n wè kisa k ap fèt, kisa ki gen pou tan e pou tonbe. E ansanm ann tande avan dènye mizik Blaze One nan ki te soti ki fè anpil hit, ki kraze Ayiti, e Lèt Konsyans, yon trè bèl mizik. Men e dat e kon di a Tony Mix, dat Ayisyen ap fè mizik pou Ayiti. Si mizik sa yo te mache, moun yo te tande yo, Ayiti t ap tounen Dubai. So, ann tande ansanm Lèt Konsyans ansanm avèk Blaze One, yon trè bèl mizik. Yeah, Lèt Konsyans. Fame Studio. Blaze One Vèdè. Magic Touch. Yeah. Linsky Production. Ak tout respè m, tout onè m ekri n yon lèt ke m N ap big up Papi Franck ki fenk monte nan live la ansanm avèk nou la. Fanatik Real Madrid, fanatik Klass, sa k ap fèt? Pou n bliye evazyon pèp sa, se nou k lakoz richès tè sa fin piye. Nou rezime tout sa k eksplike povrete, tout sa k vle di san fyète, peyi m se kote pòvrete. Nou wè, depi se plen pòs, son chwa fasil a vize. Lage geto lon zikzani, kote espwa l majinalize. Aristide, prèt katolik, ki rezon ki te fè w sede? M pa janm bliye premye diskou w lè banyò w te FNCD. Tout pèp la t ap mache dèyè w, e w te gen mwayen chanje vi l. Nan salte a, nan chomaj, èske w te eseye tande kri l? Men se vre, yon chèf diktatè l pran desizyon l san kouraj. Men Titid, pou kou te lèse ou dirije pa antouraj. Ou se lidè karismatik la, ti pèk te pou masif la. Eli demokratikman pa lepèp, se te a viv vwa an 2001. Monte restitisyon, monte w aktif. Pèp la di ou k lakoz li pran mato, lajan koperativ san rann kont. Zam simaye ki bay geto plis chimè. Monte vle ti nèg gen respè, menm lè nan ba n konn vi limyè. Boujwa admèt tout krim ka fèt. N ap big up Briz. Briz, bèl atis barbershop. Pa t anpeche w pran koudeta. Si lavalas yo ka trayi, desann figi bay ti boujwa, se paske w manke karaktè ak yo pa t dwe ba ti pouvwa. Yeah. Toujou a laparèy. Vèktè a laparèy. Yeah. Anpwè a laparèy. swit san tounen paj, m bay rezon pou m polifraz. M vle ekri w yon lèt konsyans, mon ex-président Boniface. M rekonèt valè w, men di m kisa w fè kòm pasasyon. Se ou k siksede Jean Bertrand, paske w te chèf lòm kasasyon. Men w vin ak yon premye minis, pa lòt ke Gérard Latortue. Lan enposib nou sòm teni, li vòlè yon etalaj fòtin. Nou pa t sispann oprese, kou zaboka y ap rann keyi n. Chak jou n fè fas ak lidè, dechèpiyè, machann peyi sou gouvènman w lan n fè plis pèt. Ou vann blan nèg mawon, ou vann 2 lyon palè jistis yo pandan yon ti tan tranzisyon. Peyi al san moniman, men n pa sigjere avi a. Pou k ou vann istwa pèp la, ou bote lò Santa Maria. Men w fin rive fè eleksyon, ou ban n Preval malgre l defen. Lan dosye lajan petwo, si l pa t mouri, l t ap mete fen. M pa gen anyen m ka akize l, nan verite l si gon deriv, men l kite yon gagotè, fò n kesyone Jean Max Bellerive, wè. Toujou a laparèy. Vètè a laparèy. Yeah! Anpwè a laparèy. Mateli m pa vin blame w, malgre m panse avè w, wout pwogrè n te ka push. S on pèp ki te vote w, m vle raple w se pa t mouch. Jodi a w endekse nan lavi chè n, koz gon lajan k mal jere, kite m vire au verso de la souche. Ou ban n diskou men n pa sifi pou detere n. Ou pa bay peyizan repons kòm prezidan k pi eklere, pèp la ret sòt. Paske tout bèl souvni le madigra, sonje w pwomèt lekòl gratis, sa k fè n vote w sou Maniga, n te gen espwa. Men lè n gad gouvènman w lan, l ranpli aktivis. Ou ban n Garry Conille, Laurent Gagòt k ap li m fè 3 minis. Ou te konn di se palmantè k pa vle travay pou nou, men prezidan sa w fè pou lajenès ki te batay pou ou? Yo ba w yon pen pou n te manje a vye ze a. Jodi a, pandan n grangou n plen dèt anvè Venezyela. Mateli, peyi a sal, pèp la mouri pou jwi lonè w wi. Pa fè on grenn lopital, men w fè zanmi w yo milyonè wi. Toujou a laparèy. Vètè a laparèy. Yeah! Anpwè a laparèy. Prezidan Joslèm Privè, jodi a m vin pou m adrese w. M pa la pou m jije w, si w gen konsyans fòk lèt sa l ta blese w. M konnen n santi m ka oze, koz lèt sa l ranpli ak koze. Men m fè devwa m kòm sitwayen, sa k fè gen kesyon m ka poze w. Kisa w te itil pèp la, a doktora w fè gwo fiskal? Kisa w te fè pou malere, moun nan geto vi yo k pi sal? Nou tout pase nou piye, pèp la grangou pou gon vistab. Kòm w santi w lè w malad, se Sendomeng w al lopital. Prezidan m yo mechan, nou san konsyans men nou pa vle admèt. Ayiti se nou k rann li pi pòv, patou l chaje ak dèt. Konnen l pa ba w pwoblèm Privè, lè w wè jèn y ap mare pakèt. M ap mande èske gon prezidan k ap vin kanpe a pèp dènyèman? Ou ekri liv gid kontribyab, men w pa janm peye on taks. Ou rich pandan tout karyè w nan leta, men w pa janm kreye on bras. Soufrans pèp la e pwogresyon n, malgre n wè lavi di, tout pwofi n bay peyi a raboto, se Bagdad Lasiri. Toujou a laparèy. Vètè a laparèy. Yeah! Anpwè a laparèy. Yeah! Avan m konkli, kite mini pèp sa. M vle fini lèt sa, lidè k pè verite, olye n chanje n pito pini nèg sa. Nou koz pitit tè sa, lan mond lan evade, e sa k reziyen l pou rete, tout sa n ofri l se 9 milimèt sa. M ba w avni m lon kondisyon, se kri m ak san mwen. M vle kou prezidan, sa k ap travèse fristrasyon mwen. Nou ba w rivyè, nou ba w solèy, nou pa janm wè pwogrè. Sa k malad lopital jiskan l mouri, li pa janm wè doktè. Pa gen enfra, kòb ap blanchi, chomaj pa rakousi. Franchman w fè karavàn, gen plis grangou, anyen pa abouti. Pwomèt avan w monte, w ap met manje nan plat nou. Pou ki n manifeste, se mèsenè w fè jwe lan kran nou. Bidjè w chaje koutay, pou pèp pa detoublay. Sispann mande dyalòg, se chak 3 mwa pèp la fè dechoukay. M pa ka janti, etank jèn, m pote tout fado. Jovenel lè w bay pèp manti, e kòmsi w te krache sou drapo. M pa ekri w pou kouran, kòm blakawout nou p ap fini. M bezwen konn jan w santi w, lè w wè kochon t ap manje Vladimi. Konstwi peyi w menm lè w sot ba l depan de sans ou. Te reponn lèt Ti Jan, enben Jovenel, m ap tann repons ou. Blaze One a laparèy! Vètè a laparèy! So, jan m te di l la, se yon trè bèl mizik. Trè, trè, trè bèl mizik. Mesye sa poko janm voye deyò. Li poko janm voye deyò. E mizik sa nou wè ki gen 1 milyon views. Malerezman, se pa sou kont atis la ke l gen. Se yonn nan pwoblèm ki gen nan HMI la, paske gen anpil atis k ap fè milyon view e yo pa gen kont YouTube. M pa konnen si se paske yo pa konnen kijan pou yo monetize bagay yo, kijan pou yo fè yo, men lè se sou kont moun w ap fè tout views sa yo, kòb k ap antre a pa pou ou, amwenske ou ta gon deal ansanm avèk atis la. E nou swete ke tout atis k ap fè bèl mizik e make sure ke yo gen yon kont YouTube, Instagram, Twitter, e SoundCloud, Audiomack. M p ap pale de Facebook, tout moun gen Facebook. E pou nou gen afè an nou prive, bat pou nou gen ti tchèk ble a tou. E konsa tout sa n ap fè, y ap rete sou kont an nou, n ap touche pou tout bagay nèt. E rapidman n ap vire, n ap desann nan kapital la ansanm avèk yon atis Okap ki fè yon bèl mizik e ki rele Akouna. Se Manno Beats featuring Afrotronix, Vox Sabou. Se yon trè bèl mizik e ann tande ansanm kijan sa ye. Nou kwè ke mizik sa e misye patisipe nan yon award ansanm avèk mizik sa. Men nou pa gen twòp enfòmasyon de sa. Rapidman depi nou gen enfòmasyon n ap vini ansanm avèk sa pou n konnen kijan pou n vote, kijan pou n jere tout bagay nèt. Ann tande ansanm. Akouna, Akouna, Akouna! N ap big up Labèl Maya Wawou ki fenk monte nan live la la. Ansanm avèk Steven Lambert. Epi ou pa ka ap gade show sa pou pa pataje tou. Kòman ou fè pa pataje live la? Sa k gen la a? Hein? Sa k gen la a? N ap fè m fache wi. N ap big up la bèl Jessica Latonel ki fenk monte nan live la ansanm avèk nou. Atis pa m, yon atis k ap fè gwo travay nan kominote feminin nan. Well, se te ansanm avèk Manno Beats, Hakuna Matata, Afrotronix, ansanm avèk Vox e Sabou. E nou konnen ke mizik sa voye misye nan yon konpetisyon kote ke m konn wè l ap di moun pou moun vote. Li te fè ti bout videyo tou pou moutre kòman pou vote. Men nou konnen Ayisyen kijan bagay la ye deja, se lè moun nan fin pase, li fin chanpyon, se lè sa w ap wè tout ap di a, ah, sa se Ayisyen parèy an m, sa se kouzan m, sa se frè an m, bagay sa yo. So, men lè konkou a tou, ou pap janm wè yo pou yo vote, ou pap wè lòt, e m pa wè 10 atis ki ede misye pataje link lan nan sa k ap fèt la. Poutan, si atis la chanpyon, w ap wè tout ap fè djòlè, bon, nou konnen se konsa l ye. Se yon bagay k ap pran tan pou l chanje, si l ka chanje tou, e m pa kwè l ap chanje, paske atis isi pa sipòte lòt atis, yo toujou panse depi gon lòt ki fè travay ke ou fè a, w ap pran travay la nan men yo. So, nou pa gen anyen, nou pa gen plis pou n di de sa. Rapidman, n ap vire ansanm avèk yon atis k ap fè anpil hit nan peyi a. Malerezman, pwomotè yo pa vle kontakte misye pou yo fè pwogram ansanm avè l. Chak mizik misye se yon bonm, se yon bonm. So, ann tande ansanm Kite Soumoun ansanm avèk Black Boy. Linsky Production. Remix. Depi w bezwen vin mande m tou pale m de madanm mwen pou di m li son move gè. Mizik sa son bèl mizik wi. Ou pa ka di m w ap fè pwogram ou p ap pase mizik sa. Sa bagay sa ye? Men atis y ap maltrete a wi. Fè m avè l m ap mal aji, m ap joure l san reflechi. Sèl sa m ap di w mon ami, pa veye dèyè l pou mwen, mèsi bokou, mèsi, mèsi. Kite, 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 kite soumoun. Kite soumoun, fanm pa pou ou, w ap veye dèyè l. Kote m ka fè tansyon, pa vin eksplike m, no, no. Bann Rosalvo, chita sèlman veye flanbe fanm, son ti boul li pase m. Gade fòm figi vovo. Talè, mwen m kanpe mizik sa la, paske gen anpil verite nan mizik la. Pafwa, nèg la zanmi w, nèg la ap veye madanm ou, epi l vin pote koze pou ou, epoutan se pran li bezwen pran fanm nan nan men w, kon li fin pran, li pa konn anyen de ou. So, lè yo vin fè nou sa, mande nèg, di nèg la kite soumoun, ou pa bay voye, ou pa bay veye bouda madanm ou. So, gon jan fò n ye. Lè yo di nou bagay, nou pa dwe kouri kwè konsa, mennen envestigasyon pou n konnen kisa k ap fèt, kijan bagay yo ye, paske anpil fwa nèg la vin di w se fanm nan li bezwen pran nan men w, epi pi lage cha. So, n ap rekòmanse ak mizik la ankò, mizik la bèl anpil, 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 anpil. Vin mande m tou pale m de madanm mwen pou di m li son move gèl. Avè m t ap fon flanbe wach ou rele m nan telefòn di m l ap soti nan otèl. Ou toujou ban m manti sou li, fè m avè l m ap mal aji, m ap joure l san reflechi. Sèl sa m ap di w mon ami, pa veye dèyè l pou mwen, mèsi bokou, mèsi, mèsi. Kite, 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 kite soumoun! Soumoun ou tankou Rosalvo, pa prete son pa pale ou tankou Rosalvo. Kite soumoun ou tankou Rosalvo. Bagay la pa sèl pou medam yo tou, pou mesye yo tou wi. Gen nèg ki gen tèt fèb tou. Gen lè nou panse se sèl medam yo. Fanm pa pou ou, w ap veye dèyè l. Kote m ka fè tansyon, pa vin eksplike m, no, no. Bann Rosalvo, chita sèlman veye flanbe fanm, son ti boul li pase m. Gade fòm figi vovo. Oye a, mon ami, oye a. Rosalvo, se konnya m wè nan ki nivo ou tripotay. Oye a, mon ami, oye a. Rosalvo, pran nimewo sa silvouplè, pa fè l ankò. Mon gaz kenbe ou pete. Pawòl la pran lari si w pè moun isi ou pap mache. Pawòl la pran lari yo wè de moun ap pale. Pawòl la pran lari gason kou fanm isi tripotay. Pawòl la pran lari lè w bezwen brase madanm mwen ou fè tripotay sou mwen di li kijan m chaje fanm. Avan yè pandan m te avè l ou rele l nan telefòn di l m nan yon chanm. Ou toujou fè manti sou mwen, ou panse li t ap kite m lè w gade nou pi damou. Sèl sa m ap di w mon ami, si madanm mwen kwè nan mwen, pa gen sòti li pa di m yo. Kite soumoun ou tankou Rosalvo, pa prete son pa pale. vin eksplike m, no, no. Man Rosalvo, chita sèlman veye fanm e fanm, son si pou li pase m. Gade fanm figi vovo. Oye ah, mon ami, oye ah. Rosalvo, se konnya m wè nan ki nivo ou tripotay. Oye ah, mon ami, oye ah. Rosalvo, wè nimewo sa, silvouplè, pa fè l ankò. On gaz kenbe ou pete. Pawòl la pran lari, si w pè moun isi ou pap mache. Pawòl la pran lari, yo wè de moun ap pale. Pawòl la pran lari, gason kou fanm isi tripotay. Pawòl la pran lari, kite m ap kite l pale. M ap kite, m ap kite l pale. Kite m ap kite l pale. M ap kite, m ap kite l pale. Kite sou moun, fanm pa pou ou, w ap veye dèyè l. Kote m ka fè tansyon, pa vin eksplike m, no, no. Man Rosalvo, chita sèlman veye fanm e fanm, son si pou li pase m. Gade fanm figi vovo. Ou voye a a, mon ami, ou voye a a. Ya, jan n te di l la, atis sa se yon atis chak mizik ke l lage se yon plon gaye. Malerezman, pwomotè yo pa vle e bouk misye pou yo fè l jwe nan pwogram, nou pa konn sa k pase. Bon, nou konnen Ayiti, se kolòn ki bat, depi w pa gen kolòn, ou pa anyen. So, rapidman, n ap vire ansanm avèk yon bèl ti demwazèl, jèn fi, k ap fè yon bèl travay nan kominote feminin nan. E li entèprete yon mizik Amel Bent. Men se yon cover li ye, ki rele Ma Philosophie. Men li fè l nan stil pa l, fason pa l, fason l santi l alèz ladan l. E li anba live la tou, n ap big up li, la belle Jessica Jess. So, ansanm ann tande Ma Philosophie ansanm avèk JC, JC, JC. They say all kind of things, make jokes about my name, but that ain't stopping me, no, no. You can try to clip my wings, but I'm gonna fly, yeah. I won't stop, I'm moving forward in many ways. Lever la tête, bomber le torse, sans cesse redoubler d'efforts. La vie ne m'en laisse pas le choix. Je suis là, c'est bas le roi. Malgré nos peines, nos différences et toutes ces injures incessantes, moi je lèverai le poing encore plus haut, encore plus loin. Viser la lune, ça ne fait pas peur. Même à l'usure, j'y crois encore et en cœur. Des sacrifices, s'il le faut, j'en ferai. J'en ai déjà fait, mais toujours le poing levé. Je suis décidée, je suis courageuse, je laisse personne me rabaisser, je suis pas parfaite, ça je le sais. J'avance vers l'avant, malgré tout, je ne perds pas de temps, non, non, non. Pa kite moun dekouraje w sou wout ou, menm si moman yo difisil, toujou sonje w se yon fanm vanyan. Oui, c'est ma philosophie d'être acceptée comme je suis, avec ma force et mon sourire. Oui, j'avance vers l'avenir, lever la tête, bomber le torse, sans cesse redoubler d'efforts. La vie ne m'en laisse pas le choix, je suis là qui bat le roi. Viser la lune, ça ne fait pas peur, même à l'usure, j'y crois encore et en cœur. Des sacrifices, s'il le faut, j'en ferai. J'en ai déjà fait, mais toujours le poing levé. Viser la lune, ça ne fait pas peur. Well, jan n sot tande l la ansanm avèk Jessy Jess cover Ma Philosophie ke li menm li fè l nan sans pa l, fason ke l santi l ka fè l. Li pa imite moun nan jan ke moun nan fè l la. Li menm li fè l nan sans pa l. E se yon trè bèl mizik, yon trè bèl moun tou. Ou bèl, ou gen bèl vwa. Bon ti bagay. So kontinye travay, kontinye frape, nou menm nou la pou n bakòp ou nan tout sa n ap fè, nan tout mizik ke w ap mete deyò. E rapidman, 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 rapidman n ap vire. N ap vire ansanm avèk Guarionex, yon mizik ki soti yè swa ki rele Kawash. Kawash! Ou pa gen machin men se nan car wash ou feel good. Yeah, ann tande ansanm Guarionex, yon bèl atis k ap pèfòme Okap, ki fè yon mizik ki rele Car Wash ki soti yè swa. Ann tande ansanm. Volume sound, another way. Still on the beat. Yo ta sipoze jwenn yon lavman, yon lavman. N ap big up Ti Feki Kap Ayisyen ki ansanm avèk nou anba live la la. Men car wash la, men car wash la, men car wash la. M te kwè ou te pwomèt nou nou t ap jwenn manje. M te Sa pa kanaval non papa. Ou te pwomèt t ap gen sekirite. M te kwè ou te pwomèt nou nou Ni l pa karavàn tou. M te kwè ou te pwomèt nou elektrisite. A pa li papa, nou te pale w. Makak pa manje fig ankò, nou te pale w. A pa li papa, nou te pale w. Je pèp la kale kounya, nou te pale w. M te kwè ou te pwomèt pòch nou t ap gen lajan. M te kwè ou t ap pote repons pou peyizan. M te kwè karavàn nan t ap pote chanjman. M te kwè ou t ap vini pou kraze sistèm nan. Avni jèn yo redwi a yon bout viza. Yo pa vle peyi n chanje, m pa konn poukisa. M wè sa k anwo ap kraze sa k pi ba. Nou pa menm ka jwenn bannann nou ta fè papita. Yo di mwen se lamas, se yo k pouvwa. Yo di mwen pa gen dwa, se yo k boujwa. Se yo k gen franchiz DGI, se yo k gen ladwàn. Yo met pye sou kou n, yo kraze n, yo pran tout avwàn. Di m non, di m non, jiskilè Ayiti a gen kouran? Di m non, di m non, jiskilè n a va gon bon prezidan? A pa li papa, nou te pale w. Makak pa manje fig ankò, nou te pale w. A pa li papa, nou te pale w. Je pèp la kale kounya, nou te pale w. Yeah. De je pèp la kale. Fòk gon chita pale. Nan men kiyès n ap kite peyi n si prezidan ta pran desizyon pou l ale? Tout kò peyi m gale. Tout sèvo n yo ale. Fristrasyon fè n ap kraze brize, kiyès ki viktim ankò se ti malere. Anmwey, polisye kite travay yo pou y al vann gaz. Jonathan di bale lari a yo ban n bal ak gaz. Men kawach la, men kawach la, men kawach la, men kawach la, men kawach la. M te kwè ou te pwomèt nou nou t ap jwenn manje. M te kwè ou te pwomèt t ap gen sekirite. M te kwè ou te pwomèt nou nou t ap jwenn sante. M te kwè ou te pwomèt nou elektrisite. A pa li papa, nou te pale w. Makak pa manje fig ankò, nou te pale w. A pa li papa, nou te pale w. Je pèp la kale kounya, nou te pale w. M te kwè ou te pwomèt pòch nou t ap gen lajan. M te kwè ou t ap pote repons pou peyizan. M te kwè karavàn nan t ap pote chanjman. M te kwè ou t ap vini pou kraze sistèm nan. Jonathan mèsi. Yeah! Nou sot tande Guarionex ansanm avèk mizik ki soti yè la ki rele Car Wash. Mizik yo bèl, tout mizik nèg yo fè konsyans yo toujou bèl. Men fòk tout nèg yo konnen tou, e pa yon sèl moun k ap ka ranje peyi a, se nou tout. Nou tout nou pa ka kole nan dèyè yon sèl moun. Nou vle l ale, nou vle l ale, so lè l fin ale peyi a ap ranje. Antouka, rapidman n ap vire nan yon lòt mizik ki fenk soti ankò. Sa gen apeprè 4 jou. Master Brain, ou mèt douko! Ou mèt douko! M di w sa, ou mèt douko! Ebyen mizik la se konsa l rele, ou mèt douko ansanm avèk Master Brain. Yon trè bèl mizik sosyal ankò. Se vre mizik pap janm ka fè Ayiti depase Dubai paske lyrics atis angaje pap janm netwaye tout may menm jan w ka panse m sou may si m ta di w m pat nan dechoukay oops sorry se bouch mwen k chape ap toujou gen fly gen mo kap kondane w frè m si w pa ka di pa di menm jan tou w ka pa janm jis sponsò si w pa non ti pati ou ka di w pa tap kreye pèp sa si w tap bati nati yap fè w pase mati kou bèt si w ka pati pati cause Brezil pa lwen Chili pa lwen lage tout sa k rive w sou kont leta mafya stil italyen tout se vòlè bon m di w tout se vòlè rele bare vòlè byen fò gade frè m tout fè kòlè blan pran nou pou bayakou k ap netwaye tout bouch latrin yo si nou boule kawotchou paske n pa gen wout pou machin yo e se la pou wè tou kot ayisyen renmen gad boul yo y ap boule se vre yo pa janm boule 25 stad nou yo lè m pile madan sara mizè fè m di l padon papa gad on kaka apa ti nonm vwazin nan te madan papa Ò di m la jan w tande a ti patnè k fèk diplome a enhen misye lage nan bay fouye CV a sa w te konprann Ayiti peyi machann jèn fi po devan pou bay jèn bray tou bouda pou vann men se kiyès k ap achte yo ti lepè mazora ki abite biwo la ki vle vin fè dyaspora antouka mwen menm kite peyi m lontan e wè kote m ap viv la frè m ap li ak kè kontan je lis et je parle je mange et je bois epi m chaje lopital il fait un petit peu de froid men m gon bagay ki manke m e chak jou kè m ap manje m lè m wè kondisip ki te pi fò pase m yo ap mande m ti rès rad pou jere kò l ti minit sou telefòn paran k ap plenyen k ap di m pitit li kite lekòl poukisa pou lajan ki lajan 10 000 goud m gon patnè m ki san machin se lè l nan car-wash li feel good li di l varye l varye nèt varye l varye nèt zòn nan konnen l kòm pyèdèt vòlè lè l prete l pa remèt men pa lage tout chay la sou Jovenel Moïse se nan pase mikwo bay gad palè kolonèl yo friz vòlè an kachèt epi bay jòf a sponsò gen bagay pou wè men ravèt tounen aransò trete n kou malpwòpte kòm s on pèp malpwòp nou ye fè n fè salopèt koz s on pèp salòp nou ye yo pran n pou sa n pa ye paske n pa konn sa nou ye kòm se pèp chalòm nou ye kreten ann fon ti priye repete Ayiti peyi presye ke latè swa pran dife e ke le pèp fache jistan leta pran pitye padone nou si n kraze sou kont mechan kè brize ki vòl nos pains quotidiens parce qu'ils sont tous des viciés nou konnen n pa merite gras yo Seyè men n priye w nan non papa pitit yo ak sen k gen plis lespri yo amèn. Papa pitit yo ak sen k gen plis lespri yo amèn. Mèt Douko. Mèt Douko wi. Ou pa share mesaj sa, ou pa fè mesaj la pase ou mèt Douko. Si w ap tande emisyon sa, ou pa vle pataje live la, ou mèt douko. Ou santi w pa fache ou mèt douko. Master Brain, ou mèt douko. Pou di sistèm nan ki blo nan manege ou mèt douko. Ti nèg anba ke vous êtes, ou gen foli nèg anwo, ou mèt douko. Si nèg bif yo pa ka fon sèl pou yo tout sale yon trak yo mèt douko. Yeah, si sponsor ka fè w fèmen fè bèk ou, ou pa ka pale pou nou, ou mèt douko. E pa ou, se pa li, se pa mwen, se nou tout, yeah. Ah, si m pa t ayisyen, m pa t ap byen. Si m pa t ayisyen, m pa t ap mwen. Si m pa t ayisyen, m pa t ap brain. Men si m pa t ayisyen, wè m t ap lwen. Lè w ayisyen, w a konprann ou menm. An atandan, mèt douko. We out. 116. 1 ENT. Stunner. Fouy, fouy. Nou pa fè l pou l hit, nou fè l pou lit. Ya heard? Yo pi m fini. Nou pa fè l pou l hit, nou fè l pou lit. So, mesye sa k ap fè yon pakèt gwo travay nan HMI la, malerezman. M pa konnen se paske l pa stab Ayiti ki fè l pa ka pase. Men gon pwoblèm. Tout mizik yo toujou dope, toujou gen bon punchline, e beat yo toujou byen koud. Malerezman, mesye a pa ka pase. E nou pa gen anpil bagay pou n di de mizik sa, tout moun tande mizik la, yo wè tout detay, tout bagay ki gen nan mizik la, tout pawòl. Gon patnè m ki pa gen machin, se lè l nan car wash, li feel good. Ak gen la Santiago. Rapidman, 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 rapidman. N ap vire ansanm avèk yon lòt mizik. Si m te konnen. Rapidman, n ap vire ansanm avèk Kenny feat Baky, Si m te konnen, yon trè bèl mizik e videyo alafwa. So ansanm, m konnen nou tande l deja. So ann tande l ankò. Ann tande l. Paske e pa tout sa k nan mizik la w tande. Pafwa se beat la k fè w danse, ou pa tande sa k nan mizik la vre. Men mizik la gen yon pakèt leson ladan l. So ann tande ansanm, ann tande, ann tande. Sa rive nan sosyete a 70 pousan. Sa n ap tande la. Men m di nou sa, atis pa janm fè mizik konsa konsa. Se swa se yo, swa se yon zanman yo, swa yo tande li nan baz. Baky, m nan lari ak lòt fanm nan fèt pete boutèy m ap twonpe w pandan w ap dòmi. Ou nan lopital w ap soufri m ap trip gaspiye kòb fè threesome pandan w ap vomi. W ap mande pou mwen m bliye w m ap chill w ap pèdi souf w ap kriye pandan m ap souri. M santi m alèz ak zanmi m n ap bwè plede fè bri m ap byen viv pandan w ap mouri. M pa konn sa m ta bay kiyès pou m ta rele se letan pou m ta retounen. Ou t ap chache m de lwen ou pa wè m w ale kite m sèl regrè ki rete pou mwen. M pa konn sa m ta bay kiyès pou m ta rele pou m wè fanm sa retounen. Fwa sa ou t ap jwenn mwen. Depi w rele m ou t ap jwenn mwen. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen toujou dèyè, si m te konnen toujou dèyè. So, e, nou sot tande Kenny ansanm avèk Baky ki te mete ansanm. Apre ke Kenny te pa t nan Ti Mawoudi ankò, te mete ansanm pou yo te fè yon mizik. Lè postè mizik sa lage, anpil tole, anpil pale, anpil fèt. Yo te di ke Kenny ap mache featuring ansanm avèk tout ti mesye ki nan kont ansanm avèk Roody yo. E m kapab di mizik sa se yon mizik ki fè siksè, ki mache, tout moun konnen, nan pwogram ki bay kriz tou. Se yon trè bèl mizik e mesye a still kontinye ap fè bèl mizik. E nou pap twò mize sou sa, rapidman n ap desann Okap ansanm avèk JP Beats. Dènye mizik ke misye met deyò a ki rele Gen Lanmou. So m ap dedye mizik sa a tout ti medam ki nan live la, tout moun k ap gen pou tande live la, tout moun k ap gen pou tande show a tou sou YouTube, ak lòt kote. Mizik sa se pou nou. Gen lanmou, fò n toujou gen lanmou nan kè nou, yonn pou lòt. Original Record, chéri. It's JB Beats, yo P, man. Mèsi pou kò w, mèsi pou kè w, mèsi pou tout sa w ofri m. Mèsi pou lajwa w pote nan mwen, baby lanmou sa vo prim. E pa tann dat m ap plede mache chèche kot lanmou ye. M bat solèy fè nwa bare m ata lapli mouye. Je m tonbe sou m di Bondye gad on gras o, ki te make wo kou tablo ba an nou Picasso. Ou deja nan kè m pou lòt fi pa gen plas o. Zafè son lòt fanm panse l pi bon men pa gen fason. Men yo konn nou djanm ou t ret on gason. Ou fò, ou fò, ou manmi cheri ou gate m de tout fason. Jan nou ye a, jan w fè m santi m nan, jan n ap jwe la. Jan nou ye a, jan m fè w santi w la, jan n ap jwe a. Ou toujou la pou mwen, ou pa janm kite m plenyen, avè w m pa manke anyen. Ke m pa konn sa k rele chagren. Pa janm kite espas pou lòt fanm vin drage m. Pa ka m pa t ka lachas men w pa janm di w pa vle m. Prensip se lè m ap mache ak w, moun ap gade w, m ap manyen w, m ap bo w. E si yon lòt fanm fon ti gade m, yon sèl rega w ba l, tou di l pa ko vle. Ou fè asirans vi m renouvle tanzantan, baby. Ret bò kote w fè m santi m byen, m pap janm kite w an ego. Jan nou ye a, jan w fè m santi m nan, jan n ap jwe la. Jan nou ye a, jan m fè w santi w la, jan n ap jwe a. Finalman m vle di mèsi lavi. Cheri m pwomèt ou m ap renmen w avi. M gen pou m tèlman fè w santi w fyè de mwen. Devan zanmi w ka temwanye sèl ou gen mari. Epi ti zanmi w yo pase yo pa enterese m. Yo pa bezwen vin di m vye koze ki ka blese m. De mwen tout moun ka vin di w tout sa k mal pou deteste m. Afòs yo potko nan vi m depanse m macho peyi m drese m. Mèsi ti cheri paske w vin nan vi m. Ou konble vid an mwen. Jwenn yon moun pou fè vi m se sa m t anvi. Jan nou ye a, jan w fè m santi m nan, jan n ap jwe la. Jan nou ye a, jan m fè w santi w la, jan n ap jwe a. Jan nou ye a, jan w fè m santi m nan, jan n ap jwe la. Jan nou ye a, jan m fè w santi w la, jan n ap jwe a. Gen lanmou, gen lanmou. So, rapidman, nou sot tande Gen Lanmou ansanm avèk JP Beats, yon atis k ap evolye Okap, li k ap fè bèl mizik. Se yon atis k ap moute an flèch tou. Li gen studio, se li menm ki mikse, ki fè beat, tout bagay nèt. E mizik sa se yon trè bèl mizik. Gen lanmou, gen lanmou, gen lanmou. Ou oblije gen lanmou nan kè w pou tout moun. N ap toujou rete Okap. N ap vire ansanm avèk yon lòt atis Okap k ap fè bèl efò, bèl mizik ki rele Monò. Li gen yon mizik ke l te fè pou Jovenel, ki rele Lèt a Jovenel. Lèt a Jovenel Moïse, Monò featuring Taylor. So ansanm ann tande mizik sa. Pipo mwen nan kay la, zanm. Pour mettre en œuvre le changement décidé par le peuple le 20 novembre dernier. Oui, il est venu le temps de conjuguer intégrité, moralité, mérite, ordre et discipline. Sous mon administration, jamais, plus jamais, la justice et les institutions haïtiennes ne pourront être instrumentalisées à des fins de persécution politique. 58èm prezidan, a ou lèt sa dedye. Lèzòm gen pouvwa men lotorite vyen de Dye. Ayiti konnen anpil, men bagay pa twò mache. Nou vle bonè renye, men se lamizè k bon mache. Kounya se madan papa medam yo pa konn valè yo. Yon ti ankadreman petèt ya epanye malè yo. Mwen swete ke ou konprann, ou travay ak diyite. Paske gen anpil jèn nan lari, gen anpil moun pou edike. Pèp la pa janm jwenn sa li mande. Yon bon lidè serye peyi a manke. Jovenel Moïse pouvwa ou monte. N ap priye Bondye pou byen pase. Eh, eh, wi nou kwè nan rèv ou. Eh, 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 wi nou kwè nan rèv ou. Pa bliye w te prete sèman pou nou. Eh, eh. Mwen swete w travay pou nou. Pou ou, pou lwen, pou pwòch, mwen swete w pa imite sa k t ap travay pou pòch. Paske gen twòp ti machann k ap soufri, twòp moun ki anvi souri, twòp maladi k lopital malerezman ki ap mouri akoz de swen yo pa jwenn nan men doktè. Koz twòp manifestasyon m wè nou fin tounen boksè. Chak sa ki eli di ke bagay pèp yo al regle, y ap jere bagay anba anba koz pèp la avegle. Mwen monòm m kwè nan ou, paske m kwè nan agrikilti. Mwen swete w kolabore ak sa ki gran minè piti. Se linyon k fè lafòs. Ayiti nan men Bondye. Nou swete nou wè kanmenm menm si n konnen n pa gen bon je. Pèp la pa janm jwenn sa li mande. Yon bon lidè serye peyi a manke. Jovenel Moïse pouvwa ou monte. N ap priye Bondye pou byen pase. Eh, eh, wi nou kwè nan rèv ou. Eh, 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 wi nou kwè nan rèv ou. Pa bliye w te prete sèman pou nou. La confiance des citoyens dans les institutions est la condition indispensable pour stimuler l'effort national, combattre les crises institutionnelles, consolider l'état de droit, relancer l'économie, améliorer les conditions de vie générales de la nation. Nous allons mettre en valeur et cultiver les terres disponibles, construire les routes, les ponts, le réseau électrique national muni de son réseau fibre optique, édifier des écoles, des dispensaires et des hôpitaux, faciliter le développement de grands projets touristiques, tirer au maximum les avantages des lois Hope et HELP en faisant la promotion de l'investissement dans le secteur de la sous-traitance. Jodi a, m pran angajman devan nou pour une Haïti forte et innovante. Redonner l'espoir à tous dans un esprit d'unité et de concorde nationale. It's Taylor, my nigga. Well! Nou sot tande lèt a Jovenel Moïse ansanm avèk Mono featuring Taylor. Taylor my nigga. E se yon trè bèl mizik, trè bèl tèks. Men ta sanble jan peyi ap vire la m pa kwè lèt la genlè pa rive nan zòrèy prezidan an non. Oh. Lèt la genlè pa rive, men se yon trè bèl mizik, trè bèl atis. Bon bagay, bon bagay nèt, bon bagay nèt ale. Rapidman, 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 rapidman. N ap rete sou menm standa mizik ke n t ap pase a ansanm avèk Norton Prévilon. Mizè m pou kò m, yon trè bèl mizik. Misye ti patnè sa ki te nan Digicel Stars. Men l pa ta rive chanpyon non. Nou tout konnen deja kijan konkou sa ye, kijan de jij yo pran nan konkou sa. E atis la te fò, li te gen talan, malerezman li pat pase, li pat chanpyon. M kwè se Pierre Jean ki te chanpyon bagay konsa. So ann tande ansanm Norton Prévilon. Mizè m pou kò m wey! Mizè m pou kò mwen. Ti nèg laplèn nan wi. Imajine w nan yon peyi m pa gen kay pou m rete. M touni m pa gen rad pou m mete. Tout lasent jounen nan men zanmi m ap prete. Yon valiz sou do m ou yon sachè nwa m pote. Lamizè rann bay yo mato m pa jwenn pou m prete ankò. Mennaj mwen kite m paske m ba l twòp mantò. Kounya m ap chaje machin nan kafou ayopò. M fè ide pou m vwayaje men ni m pa gen paspò. M tèlman sire yo rele m bayakou. Lè m pale ak fanm yo rele m kòk lakou. Pran zòtèy mwen fin chire ak pye m fè twòp pakou. M ap bat dlo pou m fè bè, lamizè pa dou. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay yon pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap rive wè. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari m al brase wè. M al brase. an glasye. Ou konn traka gen pou bale kay tè, sa vle di se nan pousyè m batize. Figi m te sal, chifonnen ak 12 an daj li te ize. Tankou se bout bwa k fin siye, kache nan kwen je menizye. Yo, menm rad pou met sou mwen, yo tout nèt yo fin chire. Menm sandal pou met nan pye m ki se boyo li fisire. Lavi m s on veritab dram, nan je m gon veritab lam. Manje m konn manje pi souvan l pa lòt k on veritab lam. M konn bwose avèk chabon lè lakay mwen pa gen pat. M anvi rele on moun pou m brase l, telefòn mwen pa gen kat. Ou wè mizè mwen ankonbre, men sèl chans m te gen m pa t mouri anba dekonb vre. Men sèl chans m te gen m pa t mouri anba dekonb vre. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay on pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap rive wè. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. M pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. Ou tande, yo, lamizè sele m tankou son sòl k ap pran mòtyè nan men bòs mason. Wi l sele m tankou son chwal k ap kal blende nan yon platon. Men m reziye m paske se chwal la se tenis mwen k sèvi m sentiwon. Li maltrete vi m tankou esklav fè tout jounen m ap pyese kanson. Se sa k fè m santi lè m mouri m p ap jwenn kòbyak pou pote mò mwen. Ni yon sèkèy kat fèy blanch omwen ki pou ta pote kò mwen. Tanpri God m ap mande w fòs pou m kontinye pote kwa mwen. Si isiba se Gòlgota, tanpri mete yon Simon Pyè sou wout mwen. Manman cheri lè m trepase, ou te mèt fouye w tou mete m. Pou malfektè pa pran zonbi m, tout jounen pou y ap frete m. Sou kap mwen wa li de twa sòm, mande Bondye pou l pwoteje m. Koz lamizè ki se sèl zòm, e mechan yo ki vle pyeje m. Men jis kounya m ap dòmi anba galri, anba yon vye tòl koule m ap mouye lapli. Sann dife k sèvi m dra pou m kouvri, yon recho k sèvi m zòrye, ye, ye, ye. Men jis kounya m ap dòmi anba galri, anba yon vye tòl koule m ap mouye lapli. Sann dife k sèvi m dra pou m kouvri, yon recho k sèvi m zòrye, ye, ye, ye. Brase, m al brase, m al brase. M pran lari, m al brase, wè. M al brase, m al brase. M pran lari, m al brase. Lopital brase, ak kò sal brase. Margary Morisseau al brase. My nigga Georgie al brase. Wa, wa, Mento al brase. Vladimir Sévère al brase. Le Patriote al brase. Nan ding ding. Ti mesye k nan DBL al brase. Se te ansanm avèk Norton Prévilon, Mizè m pou kò m. Trè bèl mizik, trè bèl videyo, bèl tèks. E jan Tony Mix te di l la, mizik la, e peyi a chaje bèl atis k ap fè bèl mizik, k ap chante reyalite, k ap plenyen tou. Men mizik yo, moun tande yo, yo manke rive, yo manke rive. Paske pèp la pa edike pou l tande seri de bagay vre. Pèp la ansanm avè w lè w ap mennen, lè w ap soti ba yo pa konnen w. Sèlman ale nan yon konkou, chanpyon sèlman. Bon, ou te gentan ayisyen, ou te gentan tout bagay nèt. Rapidman, n ap vire ansanm avèk Kenfs, Reskape. Reskape, yon trè bèl atis. Reskape. Yeah, nan plas kochma depi m piti m ap lite pou reve. M te kwè nan etap pa etap, bite pou drese. M pa twò renmen sipriz, m viv jodi selon yè. Tout sa w te ka pran pou aki san merit pou mwen se yon prè. M grandi tankou yon ti lyon, men m rezistan ke sovaj malgre m konnen l p ap lòt ke lapli aprè loraj. Lojik mal pou mal pa t janm yon opsyon e ni mal pou byen tou. Depan de jan w pran silans mwen l ka mal e l ka l pou byen tou. Yo di parès mwen se le fè ke m pa prese. Papa m ak yon bòn levanjil ke m konnen e m pa preche. Yeah, a 100 pou 100 m te vin kwè yo. Nan fòse m respekte moun twòp rive yon lè m te vin pè yo. Men jou ap pase move vi toujou sou konsòl. Vire gad manman l di m tenkyèt pa tout bagay sou kontwòl. Men tan ap foure fòs pou l antere pandan m ap tann jou m. M nan batay san m pa pare m chita m ap tann tou m. Yeah, pa ka di w konbyen fwa m tonbe. Si avni m anba dlo a konte konbyen fwa m plonje pou m pran l. M bay chay yo fas m pito chwazi do m. Malgre m inosan sa k pou defann mwen pito chwazi blo m. M s on reskape, reskape, reskape. K ap. ranmase panse l, m son reskape, reskape. Pou l ka sonje k ap chèche anbrase pase l. Depi lò m pa pwoteje m nan vizè tout sa k pran m pou sib yo. Yon chan lib pou nenpòt avyon k pran m pou pis. Chanje taktik sou taktik, rezilta toujou parèy. Efò a pase pou kòve malgre l sou je men yo pa wè l. Yon bagay ke m pa t swete, devèn fè m zanmi a chans. M ènmi a maji m pito zanmi a syans men nan move chemen m ap fòse mache dwat. Yon wout plen de tou pou yon nèg ki chwazi pase dwat. 24, 25 desanm 2012, mande tèt mwen si m moun tou. Fè 2 jou nan kacho prizon ak yon moun fou. M pa t pran sa nan men lavi kòm yon leson vi a tanperaman m. Sa l ban m yon biza kòm koreksyon. Transfè pasi e pala, non m nan yon pakèt rejis. Kite prizon Gonayiv mare ak yon lasèt tenis. De bwa dèyè do, selil kraze m pran gaz men. Katouch ap tire de bra m anlè ap mande gras men. Non, pa ka di w konbyen fwa m tonbe. Si avni m anba dlo a konte konbyen fwa m plonje pou m pran l. M bay chay yo fason pito chwazi do m. Malgre m inosan sa k pou defann mwen pito chwazi dlo m. M son reskape, reskape, reskape. K ap ranmase panse l. M son reskape, reskape. Pou l ka sonje k ap chèche anbrase pase l. Twouve m nan enpas kote m oblije mati, sinon se lanmò dwat, espri timoun mwen oblije pati. Ban m di w, m konn pare kou, se afòs ke m pran. E si lavi pran m o serye tou, se afòs ke m fran. M pa reponn a ofans yo. Lè m vin konprann kondanasyon m te planifye, avoka m rate tout odyans yo. Sa pi piti yo pral fè, se mwen k pi gran frè m. Manman mouri, papa pa la, m sou lin pou pran 10 an fèm. Se la m vin tande yon vwa ki di m leve, ki di m non lòm pa gen tout pouvwa sa, Kendy reveye w. Ou te dwe sèlman pase pa la, sa enkli nan misyon w. Ou te avèg lè w antre, ou pral sòti a vizyon w. Toutakou m vin konprann sa sa vle di. Sa k pa tou yo rann ou pi fò, e si vi m s on trajedi, w a konprann konbyen m detèmine pou efase tout obstak. Si w se youn konn ou anfas yon eskape. Yon powèt revòlte. Yeah, pa ka di w konbyen fwa m tonbe. Si avni m anba dlo a konte konbyen fwa m plonje pou m pran l. M bay chay yo fason pito chwazi do m. Malgre m inosan sa k pou defann mwen pito chwazi dlo m. M son reskape, reskape, reskape. K ap ranmase panse l. M son reskape, reskape. Pou l ka sonje k ap chèche anbrase pase l. Yeah, pa ka di w konbyen fwa m tonbe men. M bay chay yo fason pito chwazi do m. Yeah, yeah, m son reskape. Yon black lyricist nigga. Ki nan first. Pou l ka sonje, yo, k ap chèche anbrase pase l. Nou sot tande Reskape ansanm avèk Ken-FS. E m kwè ke atis sa nan yon gwoup ki rele Poète Révolté ansanm avèk Defi. 2 atis k ap fè bèl mizik, bon bagay. So, jan misye di nan mizik la, lè w tonbe fò w aprann leve. Paske lè w pran pi gwo so a, e lè sa w ap prale pi wo. Men, si lè w tonbe w pa leve, kòman w ap fè monte? Lè w tonbe fò w leve. M renmen pawòl sa anpil. Rapidman, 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 n ap vire. N ap toujou rete nan kapital la, n ap vire ansanm avèk yon ti tonton. Yon ti tonton k ap fè it. Li kenbe game nan pou li sèl, li pa vle lage l non. Ann tande, m p ap di non, ann tande ansanm, ann tande. N a wè kiyès. Big up Bobby, Bobby, Bobby! Sa k ap fèt zanmi pa m? Depi m te gentan di s on moun ki kenbe game nan fò n te gentan wè kiyès li ye. M pa t bezwen di non. Batay anpil pou m fè non mwen. Travay anpil pou m fè non mwen. Monchè w ka entelijan wi, men pa pase ti tonton sa menm. Li pa janm kite okazyon pase. Batay anpil pou m fè non mwen. Travay anpil pou m fè non mwen. M soufri anpil pou m fè non mwen. Kot kote m soti Bondye nan syèl la ki fè m rive la. Epòk pwoblèm lavi t ap sakaje m. Epòk m te nan lari m t ap mache ak kaka je m. Epòk, epòk m t ap mal pase. Epòk m t ap chache bras m t al chache kot mal pase. Epòk papa m mouri bagay sa fon skandal. M tounen machann tenis, machann rad, machann sandal. Epòk zanmi fanmi t ap repouse mwen. Epòk pou m fini lekòl manman m pa t gen kòb pou l pouse mwen. Epòk, epòk m te lèd, epòk m te mèg. Epòk m t ap pede fristal nan lari, epòk m te rèd. Epòk m t. t ap pede graje gita nan tout lekòl la. Epòk manman m ap fòse m al legliz, fòse m mete kòl la. M batay anpil pou m fè non mwen. M travay anpil pou m fè non mwen. M soufri anpil pou m fè non mwen. Bondye nan syèl la voye je sou mwen. M batay anpil pou m fè non mwen. M travay anpil pou m fè non mwen. M soufri anpil pou m fè non mwen. M konn kote m soti, Bondye nan syèl la ki fè m rive la. Sonje epòk pèp la panse m ap byen pase ak Olivier. San machin, san kay, m tankou zonbi, misye momifye. Bandi fè menas kidnaping, pa mouri, Bondye glorifye. Yo toujou panse m gen likid nan men m k ap koule tankou dlo rivyè. Epòk m ap mete kas si m ap pase dèyè yon moto. Epòk m pa t gen swèg ak fanatik, m te pè pran foto. Epòk yo panse m ap mennen men yo fon bagay yo te di wi. Epòk si yo ta ofri m 100 dola pou m jwe, m p ap pa di wi. Epòk pou m peye yon bit, m oblije met telefòn mwen nan plàn. Lè w wè m apye, m mete may m di w ke machin mwen an pàn. Aparans plis blòf egal rezistans. Fòk tèt ou la pou lavi san pa fout ou repinyans. Kounye lavi m chanje, m ap di mèsi, mèsi Bondye pou kouraj, fòs, detèminasyon ke w ban pou m brave danje. Ou montre m plizyè fason pou m defann tèt mwen, menm si malè rive m, ou montre m jan pou m reprann tèt mwen. Ou pa kite move lide nan tèt mwen, malgre ane pase gen moun ki panse m t ap pann tèt mwen. Nou pran pouvwa sou mechan yo pou n pot laviktwa. M batay anpil pou m fè non mwen. M travay anpil pou m fè non mwen. M soufri anpil pou m fè non mwen. Bondye nan syèl la voye je sou mwen. M batay anpil pou m fè non mwen. M travay anpil pou m fè non mwen. M soufri anpil pou m fè non mwen. M konn kote m soti, Bondye nan syèl la ki fè m rive la. Well, se ansanm avèk Roody Roodboy pou m fè non mwen. Pa tann se moun k ap fè non pou ou. Se ou k pou fè non. Travay pou fè non. Pa tann se moun, pa pran woulib. Ou kapab, tout moun kapab. Si w wè yon moun fè yon bagay, ou ka fè l tou. Pa tann se moun pou ap pran woulib. Ou ka fè non w. Ok. Rapidman, n ap antre. Si w ka fè non w kanmenm, lè w fin fè non w, se ou k ap chèf tèt w. So rapidman, kolonèl, kiyès ki chèf? Kiyès ki chèf? Si w fè non w, fò w ka chèf tèt ou tou. Kiyès ki chèf? Konsekans chèf rebèl prensip enstriksyon jeneral hit beatmaker fanfa Zak Touch my nigga. Kiyès ki chèf? Kolonèl lòt la di. Wè la nan studio a la, m ap fè plake, m ap pase chèn. Kiyès ki chèf? Kolonèl lòt la di chèf li pa ka djèl. Pou fizik on di m kannannan e pou ranse m ap kannannan. Depi m pale se absoli, depi m pale se. Yo pa t renmen l, yo vin renmen l. Kiyès ki chèf? Kolonèl lòt la di chèf li pa ka djèl. Pou fizik on di m kannannan e pou ranse m ap kannannan. Fò m konfime se mwen ki chèf, m ap bay tout grad ki gen nan lame. Si w remake tòk mwen brèf se paske on chèf pa plede pale, vwa pou depale, pozo pou tande, koz devan l de moun pa pale. Fè akademi manitò m soti kolonèl tou o grade. Gen sòlda lyetnan kapitèn majò kolonèl pi jeneral. Sou tanperaman m s on chèf tout m respekte an jeneral. Se pa ti sibaltèn nan kouri dèyè grad k ap fè tchitchi. Se yon chèf a karaktè pa gen moun ki ka ban m tap senti. Byen ekipe e m gen alye nan bak mwen boudjou se sa l ye. Kannandan pou tout tè a k ap kouri vin salye m. Grad pa m nan nigga, mwen pran l sur le champ de bataille. Èvè nèg ki konteste a, ak bal m ap di l babay. Istwa blòk pa m nan gen 8 gwo antre, 45 ti sòti. M pa ka chèf non blòk pou m bezwen 45 pou m sòti. Depi m pale se aplike, si n wè m fache se abrite. M pèdi moral lè m ajite. Kadav ou ka mal pou idantifye w kiyès ki chèf. Kolonèl lòt la di m chèf li pa ka djèl. Pou fizik on di m kannannan e pou ranse m ap kannannan. Kiyès ki chèf? Kolonèl lòt la di m chèf li pa ka djèl. Pou fizik on di m kannannan e pou ranse m ap kannannan. Depi m pale se absoli, depi m pale se absoli. Depi w panche m pwente avan ou pral tonbe tout dan devan. Kiyès ki chèf? Kolonèl lòt la di m chèf li pa ka djèl. Pou fizik on di m kannannan e pou ranse m ap kannannan. Kolonèl chèf Kriswa, se lòd ou k pou pase la. Chèf se non youn ou plizyè moun pote, non enstitisyon. Wòl li se fè aplike lwa yo mete. Chèf gang, chèf kay, chèf kizin ak chèf leta se respekte lòd. Money talk pa gen wout pa bwa. Mwen envesti nan 2 kan. M M pap janm pèdi pouvwa. Depi son lide m kore, li pap janm pèdi pouvwa. M debake kriswa, m pran nèg ki rap pi lou a. K ap freestyle maten, midi, swa. Nan radyo l fini pi lou a. M fè l pase akademi an, li boule etap yo. Men se pa a demi non. Li tankou yon Django, se pa nèg k ap jemi non. Rap li se yon flanbo, li ka fè mon nan 4 mi an. Si w an mi an m chat li yo. Nan baz la li yo pa ka djèl, aksyon li mande pou gen fyèl. Tankou Mad Max fanm renmen wè l. Non chèf sa se kolonèl. Si w vle kwè, m ba w garanti w mèt pase wa tande. Kriswa ap site non li, lè ou mande kiyès ki chèf. Kolonèl, lòt la di chèf, li pa ka djèl. Ou fizik kon di m kannannan, depi w ranse m ap kannannan. Kiyès ki chèf? Kolonèl, lòt la di chèf, li pa ka djèl. Ou fizik kon di m kannannan, depi w ranse m ap kannannan. Depi m pale se ap zòt, depi m pale se ap zòt. Depi w panche mwen te avan, ou pral tonbe pou dan devan. Kiyès ki chèf? Kolonèl, lòt la di chèf, li pa ka djèl. Ou fizik kon di m kannannan, depi w ranse m ap kannannan.